N ap fè kontak avèk Samuel Jean Baptiste e Bobby e sou kesyon panik ki genyen donk sou e nan kominote ayisyèn nan e aprè eleksyon e prezidan Donald Trump donk o eleksyon amerikèn. Ann ale avèk Samuel Jean Baptiste ki se repòtè nou, korespondan nou, donk pèmanan a Ohio, nan Springfield. Nou konnen ke Ayisyen panike anpil. Gen Ayisyen ki kòmanse fè valiz yo, k ap kite Ohio, k ap kite Springfield, e gen presyon donk sou kèk kote, donk sou Ayisyen nan Springfield egalman nan Ohio. Le Canada panike egalman, paske Canada kwè ke 20 milyon depòtasyon sa a, li pral afekte donk Canada. Samuel Jean Baptiste, kòman nou ye? Alò, alò, Désir, bonjou a tout oditè, tout telespektatè Radio Télé Éclair yo. Se yon plezi pou. La panik a Ohio, la panik a Springfield, kòman sa ye? Panik nan Ohio, panik nan Springfield. Poukisa? Paske non sèlman Donald Trump li rive genyen eleksyon amerikèn yo, men li rive genyen tou Ohio. Ohio ki se youn nan eta nan dènye eleksyon yo ki, yon fason ou yon lòt, te toujou vote pou repibliken yo, men nan 2 dènye eleksyon ki sot pase yo, yo te vote pou demokrat yo, n ap pale de 2016 a 2020, men pou ane di eleksyon an, non sèlman sa, ke yo pèdi eleksyon nan Ohio, Louko Désir, demokrat yo pèdi eleksyon pou prezidansyèl la, yo pèdi eleksyon an tou pou senatè nan Ohio. N ap gade yon moun tankou Sherrod Brown, ki se youn nan senatè ki te gen plis tan depi l ap reprezante Ohio, li rive pèdi eleksyon sa. Se Bernie Moreno, se yon nèg ki trè konsèvatè, ki trè anti-imigran menm jan ansanm avèk Donald Trump, menm jan avèk JD Vance, li menm ki rive genyen eleksyon sila. Donald Trump genyen eleksyon an nan Ohio avèk plis pase 1 200 000 vwa an plis. Kamala Harris, li fè 55,2 pousan, alòske Kamala Harris fè 43,9 pousan. Epi, nan Springfield, nan zòn Dayton, kote nou konnen ki mas ayisyen yo ye, enben, anpil moun, jan nou te ka prevwa sa, yo vote pou Donald Trump. Sa ki kreye gwo panik, sitou aprè deklarasyon ke nou konnen JD Vance li menm li fè. Mwen gen yon mesaj pou nou, mesaj sa se Donald Trump ki ban mwen l pou m ba nou l. Mesaj sa se ke nou pral depòte tout grenn moun ki ilegal nan peyi nou an. Pwoblèm ki genyen se ke anpil Ayisyen yo pa fè diferans la ant imigran ilegal ak imigran ki legal, paske anpil nan Ayisyen ki nan Springfield, fò nou di l byen, se de moun ki gen work permit yo nòmalman, se de moun ki gen state ID yo nòmalman, se de moun ki gen lisans yo y ap kondwi nòmalman, se pa de moun ki ilegal. Malgre gen kèk ki pase pa fwontyè Meksik lan, men yo konnen CBP One ba yo mwayen pou yo vini avan yo mande azil, avan pou yo ta depòte yo. Anpil moun yo rive panike kanmenm akoz de deklarasyon virilant sa yo ki fèt, kote Donald Trump li menm li pwomèt li pral depòte plis ke 20 milyon imigran, pami yo nou konnen ke gen anpil Ayisyen ladan yo, moun yo menm yo vrèman, vrèman panike, genyen ki pa al travay, genyen jiskaprezan ki ap gade pou wè kòman yo ta fè pou yo ta ale Kanada, gen ki di yo prale Meksik. Nou pale ansanm avèk Jacob Payen ki se prezidan Haitian Alliance ki nan Springfield, li menm li di Ayisyen sa yo gentan ap mande ki posiblite ki genyen pou yo ta ale Kanada, pou yo ale Meksik, lòt kote pou yo ka al chèche lavi. Gen lòt nòt ke n ap ba ou toujou. Jan nou te di an, si nou gade byen nan map Ohio, n ap wè byen ke majorite moun ki vote pou Donald Trump yo, se de moun ki nan zòn riral yo. Se menm jan m te di an, m t ap plede di sa nan dènye entèvansyon ke mwen te fè yo nan Maten Deba. N ap pran egzanp Franklin ki se youn nan pi gwo county nan Ohio, kote se la Columbus li menm li twouve l, n ap wè Harris genyen anpil. N ap pran Cuyahoga, n ap pran Hamilton, Summit, Montgomery County ki reprezante gwo vil nan Ohio tankou Cleveland, tankou Columbus, tankou Cincinnati, tankou Toledo. N ap wè Harris genyen nan zòn sa yo. Men lè n ap prale nan lòt zòn, tankou Clark, n ap prale nan lòt county tankou Fairfield, tankou Portage, tankou Wood, tankou Clermont, malgre moun sa yo, yo pi piti, w ap wè se de vòt ki pa menm rive dèfwa a 10 000 moun, a 20 000 moun. Men rasanble tout vòt sa yo ki sòti nan county sa yo ki pi riral yo, kote gen blan sa yo, kote ki twouve ke Lamerik oubyen le Parti Démocrate trayi yo, yo vote an mas pou Donald Trump. E n ap wè tou, se nan zòn sa yo tou moun sa yo, yo pi rasis, se nan zòn sa yo moun yo menm yo pi virilant pa rapò avèk Ayisyen yo, e se nan zòn sa yo w ap wè ti mesye KKK yo, Ku Klux Klan yo, yo menm yo plis ap parade kote pou y ap di y ap fete viktwa Donald Trump. E byen si, si gen parad pou moun k ap fete pou viktwa Donald Trump e ki ap pwofere dè pwopo rasis, se nòmal pou konpatriyòt ayisyen nou yo, yo menm yo vrèman panike nan Springfield, Ohio pou eleksyon Donald Trump lan, Louko Désir. Trè byen, mèsi anpil Samuel Jean Baptiste, mèsi anpil. Donk nenpòt ki sa ki gen kòm evolisyon, an fè n konnen. Donk nan emisyon Maten Deba. Bon, Nenpòt sa ki gen kòm evolisyon byen sur n ap fè w konnen e fòk nou pase ti mesaj sa a bay konpatriyòt ayisyen yo. Rete tèt frèt, rete tèt frèt paske isit avan yo depòte w fòk ou gen yon lèt de depòtasyon e pou w gen lèt de depòtasyon an sa fòk ou pase devan yon jij imigrasyon ki di ok men kisa ou fè nan peyi an, ou mal jere estati w nan peyi an oubyen pou nenpòt rezon pou yo ta depòte w. E fòk nou di tou li ap enposib pou Donald Trump li depòte 20 milyon moun ki nan peyi an. Se yon peyi ki ap fonksyone, moun sa yo, yo ap peye taks, moun sa yo, yo ap konsome, moun sa yo, yo ap travay. Nòmalman, nou ta twouve sa totalman paradoksal pou ou peye anpil kòb pou depòte dè milyon de moun ki ap peye taks, ki ap konsome nan yon ekonomi, pou ou al depòte yo ki pral depanse plis kòb ankò. Fò n pa bliye, Etazini gen 78 milyon moun, selon dènye chif yo, ki pral retired, yo ki pral antre nan laretrèt nan ane k ap vini yo. N ap pale de 2030, 2032, 2034. Enben, yo bezwen moun, yo bezwen travayè. Diskou Donald Trump la te plis baze sou yon diskou, m ta kapab di, elektoralis, pou te ka ravive blan sa yo, nou di yo ki sòti nan zòn riral sa yo, ki te abitye a viv antre yo sèlman antre blan e ki santi Lamerik trayi yo pa rapò avèk fason ekonomi an vin bese a. Se te pou te ralye yo vè li menm, pa pè pou depòtasyon vrèman sèlman. Rete an règ, kondwi avèk lisans ou, Rete an règ, pa fè okenn bagay ki ilegal yon fason pou ou rete nan peyi a epi fè sa ou gen pou fè. Mèsi anpil Samuel Jean Baptiste. Mèsi Samuel Jean Baptiste. Alò Louko Désir.